Ayisyen ki mete ak Ayisyen, ak lòt nasyon pou mete pye sou Ayiti. Bondye pral fè yon mirak. Men avan tou, kite m salye w. Bonjou. Bonswa. Sa pral depan de lè w ap rankontre avèk emisyon Priyè Matinal. Mwen envite w pataje emisyon sa a avèk yon zanmi w, avèk yon Ayisyen, oubyen ak kèlkeswa moun ou konnen k ap konprann langaj la. Mwen mande w pataje l ansanm avè l. Non nou se EVG Uragan. Depi w tande vwa sa a, konnen se nou. Branche, branche, branche e pataje, kite yon like, kite yon kòmantè. Si w poko abòne, abòne fè sa. Nou pati. Ayisyen ki mete ak Ayisyen, ak etranje pou mete pye sou Ayiti, pou pilonnen Ayiti, Bondye pral fè yon mirak. Lòt nasyon k ap peze Ayiti atravè Ayisyen, Bondye pral pale. Mwen retounen pou m repete pawòl sa ankò. Lòt nasyon k ap peze Ayiti atravè Ayisyen, Bondye pral pale. Aswè sa a, ki se 16 jen 2026, ou menm ki jwenn avèk emisyon Priyè Matinal, ede m pwofetize. Pandan m ap pwofetize sou Ayiti, pandan m ap pwofetize sou Ayiti, kèlkeswa Ayisyen ki mete avèk lòt Ayisyen, oubyen ki mete ak etranje pou mete pye sou Ayiti, Bondye pral pale avè w. Bondye pral pale avè w. Kèlkeswa lòt nasyon ki pran tout plezi l pou l mete pye sou Ayiti, pou l machpinen Ayiti, pou l machpinen lèzayisyen, Bondye pral pale. Bondye pral pale. Bondye pral pale maten an. Bondye pral pale. Bondye bezwen kèk moun ki pou tande vwa l pandan l pral pale. Mwen pa konnen si se kèk dirijan nan peyi a Bondye bezwen ki pou tande vwa l. Mwen pa konnen si se kèk sivil Bondye bezwen pou tande vwa l. Men, Bondye pral pale. De menm ke Bondye te voye Moyiz pou al chèche pèp Izrayèl ann Ejip nan esklavaj, Bondye bezwen yon Ayisyen ki deside, ki bay tèt li pou Ayiti, pou l retire peyi a nan sa l ye a. Bondye pral pale, mwen pwofetize sou Ayiti. Jodi a ki se 17 jwen, mwen pwofetize sou Ayiti. Jodi a ki se 17 jwen, mwen pwofetize sou Ayiti. Ayiti p ap peri. Ayiti pa ka rete konsa. Fòk sa chanje pou Ayiti. Malgre Ayisyen konplote ak Ayisyen, Ayisyen konplote ak lòt nasyon pou yo mete peyi a kote l ye a. Men dan le non de Jezi, mwen pwofetize sou Ayiti, kèlkeswa kòd ki mare Ayiti, se pou kòd sa a kase. Kèlkeswa chèn ki anchene Ayiti, se pou chèn sa a pete o non de Jezi. Mwen pwofetize sou Ayiti, avan lontan, nou gen pou n wè Ayiti ke Ayisyen konplote pou mete l nan sitiyasyon n ye a. Anvan lontan, nou genyen pou n wè Ayiti ke lòt nasyon ap rizibye. Anvan lontan, nou genyen pou n wè Ayiti ke y ap minimize a. Mwen deklare maten sa a, se pou lamann di syèl tonbe sou peyi a espirityèlman, fizikman, ekonomikman. Mwen deklare maten an, se pou Bondye vizite Ayiti. Se pou Bondye wè Ayisyen k ap viv Ayiti yo dabò. Kòman ke y ap viv? Nan ki sitiyasyon ke y ap viv? Kòman sitiyasyon an ye pou yo? Mwen deklare se pou Bondye wè yo. Mwen deklare se pou Bondye vizite yo. Bondye pral fè yon mirak. Bondye pral fè yon mirak pou peyi Dayiti. Lè a rive pou mirak la fèt. Lè a rive pou operasyon an kòmanse. Lè a rive, lè a rive, lè a rive. Lè a rive, l rive deja pou operasyon an kòmanse. M ap mande kèlkeswa moun ki rankontre avèk emisyon priyè matinal, pandan w rankontre ak emisyon priyè matinal, pataje l ak yon lòt moun, separe l bay yon zanmi, ebyen ou pa konnen pa kiyès, ebyen mirak la pral kòmanse opere. Ou pa konnen si se pa pa ou menm ki nan peyi etranje, mirak la pral kòmanse. M pa konnen si se pa ou menm ki Kanada, mirak sa pral kò opere avè w. M pa konnen si se ou menm ki Etazini, mirak sa pral opere avè w. M pa konnen si se pa ou menm ki Brezil, mirak sa pral opere avè w. M pa konnen si se pa ou menm ki Etazini, nan kèlkeswa peyi ou ye nan mond la, mirak sa pral kòmanse avè w. Mwen pa konnen si se pa ou menm ki an Repiblik Dominikèn, mirak sa pral kòmanse avè w. Mwen pa konnen si se pa ou Ayisyen k ap viv anndan peyi a, an Ayiti, mirak sa pral kòmanse avè l. Men yon sèl bagay ke m konnen, mwen pwofetize sou Ayiti, mwen pwofetize sou tout Ayisyen, ebyen ki se Ayisyen tout bon, sou tout Ayisyen ki santi ke peyi a soufri, ki santi y ap soufri, mwen pwofetize sou lavi yo. Ke yon mirak pwofetize, yon mirak pwofetize, yon mirak pwofetize, yon mirak pwofetize, yon mirak pwofetize. Mwen pwofetize sou lavi nou. Mwen pwofetize sou peyi Dayiti. Kèlkeswa kontra ki te siyen nan peyi sa, ki te mal siyen pou peyi sa nan kondisyon ke l ye a. Ayiti, Ayiti, depyèlte, depyèlte Ayiti, depyèlte, estoy llamando, Ayiti, depyèlte, levántate Ayiti. Levántate del sueño, Haití. Levántate. Llegaste tu milagro esta mañana. Llegaste tu milagro esta mañana. Despierte, despierte. Los haitianos, despierte. Los haitianos, despierte, despierte, despierte. Llegaste su momento. Llegaste el día. Estamos en el momento. Está cayendo algo sobre Haití. Está cayendo algo sobre Haití. Esta mañana estamos juntos orando. Porque Dios dice, no mira el problema. No lo mira. No lo mira con miedo. No lo mira con miedo. Míralo con fe. Y atácalo, atácalo, atácalo. Esta mañana estamos atacando el problema de Haití. Kèlkeswa moun ki anpeche peyi sa pou l avanse jan n ta dwe avanse, kèlkeswa moun ki mete men nan konplo kont peyi sa, dans le nom de Jésus, ke yon mirak opere nan lavi w, ke Bondye pale nan lavi w. Mwen pa konnen kòman n pral pale, mwen pa konnen kòman mirak la pral opere, mwen pa konnen kisa Bondye pral fè. Men yon sèl bagay ke m konnen, Bondye gen yon bagay ke l pral fè. Yon sèl bagay ke m konnen, Bondye pral pale. Bondye pral pale. Ane sa a p ap fini Bondye ap pale. Ane sa a p ap fini Bondye ap pale. Ane sa a p ap fini Bondye ap pale. Ane sa a p ap fini Bondye p ap pale. Mwen pwofetize sou peyi a. Ane sa a p ap fini pou Bondye pa pale. Mwen pwofetize sou peyi a. Ane sa a p ap fini pou Bondye pa pale. 2026 la pa dwe fini pou Bondye pa pale. 2026 la pa dwe fini pou Bondye pa pale. Kèlkeswa politisyen ki kenbe peyi sa an otaj. Kèlkeswa sivil ki kenbe peyi sa an otaj. Kèlkeswa milyonè, milyadè ki kenbe peyi sa an otaj. Mwen pwofetize sou lavi w. Libète ou lamò. Sof nou viv lib oubyen nou mouri. Mwen pwofetize sou peyi a. Kèlkeswa moun ki kenbe l an otaj, repantans ou lanmò. Chanjman ou lanmò. Se sof ou chanje oubyen ou ale kote mò yo ye a. Mwen pwofetize sou lavi w. Kèlkeswa moun ki anpeche peyi sa mache byen, pou pitit peyi a viv ladan l, pou pitit peyi a trankil ladan l, kèlkeswa moun ki koz pitit peyi sa pran imilyasyon nan yon lòt peyi, pafwa l santi l pa ta kapab, li oblije leve pou l al fè sakrifis pou l chache pen kotidyen. Kèlkeswa moun ki lakoz peyi sa pa ka mache jan l dwe mache. Kèlkeswa moun ki koz pitit peyi sa ap bourike, ap bay tout sante yo nan lòt peyi etranje. Yo te ka bay li lakay yo pou yo te avanse. Men pa rapò jan peyi a ye, Yo pe mèt peyi a envivab. Yo pe mèt peyi a moun pa kapab viv ladan l. Seyè mwen deklare nan non w ke w opere yon mirak nan lavi kèlkeswa moun ki kenbe peyi sa an otaj. Seyè mwen pwofetize nan non w ke w deklare yon lagè antre tout mechan yo ki kenbe peyi a an otaj. Mwen deklare lagè nan kan advèsè a ki kenbe peyi sa a an otaj. Mwen deklare lagè nan kan advèsè a ki kenbe peyi sa a an otaj. Kèlkeswa Ayisyen ki mele avèk Ayisyen ki kenbe peyi sa a an otaj, dans le nom de Jésus, mwen deklare yon mirak nan kan yo. Kèlkeswa Ayisyen ki mele avèk etranje pou kenbe peyi sa a an otaj, mwen deklare yon mirak nan lavi yo. Kèlkeswa Ayisyen ki mele avèk lòt Ayisyen pou anpeche peyi a pwospere, pou anpeche peyi a miltipliye, pou anpeche peyi a gen travay, pou anpeche peyi a gen sekirite, pou anpeche peyi a fonksyone. Mwen pwofetize yon mirak nan lavi ou. Ke Bondye fè yon mirak nan lavi ou. Ke Bondye fè yon mirak nan lavi ou. Maten sa a, ke Bondye fè yon mirak nan lavi ou. Ou menm k ap koute priyè matinal, ke Bondye fè yon mirak nan lavi ou. Kèlkeswa kote w ye, ke Bondye fè yon mirak nan lavi ou. W ap viv aletranje, ou anpeche peyi sa a, ebyen pou l viv byen, ke Bondye fè yon mirak nan lavi ou. W ap viv anndan peyi a, ebyen w anpeche peyi a viv byen, ke Bondye fè yon mirak nan lavi ou. W ap viv Miami, ou anpeche peyi sa a viv byen, ke Bondye fè yon mirak nan lavi ou. W ap viv Repiblik Dominikèn, ou anpeche peyi sa a viv byen, ke Bondye fè yon mirak nan lavi ou. W ap viv Kanada, ou anpeche peyi sa a viv byen, ke Bondye fè yon mirak nan lavi ou. W ap viv Brezil, w ap viv Chili, w ap viv Ajantin, kèlkeswa kote nan mond lan w ap viv, ou anpeche Ayiti viv jan n ta dwe viv, Ayiti pou l ta tankou tout peyi, pou Ayiti, pou pitit li kapab viv ladan l tankou tout peyi, ou anpeche sa fèt. Ke Bondye opere yon mirak nan lavi w. Mwen deklare operasyon yon mirak. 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 Yon mirak sirnatirèl. Yon mirak ki pa soti, ebyen, o, lakay lòm. Men yon mirak ki soti, o, nan Trinite a. Kèlkeswa polisi ki mete nan konplo pou rann peyi sa envivab, ke Bondye opere yon mirak nan lavi w. Kèlkeswa fòs ame Dayiti, kèlkeswa manb ame a ki anpeche peyi a viv byen, ki anpeche Ayisyen viv nan peyi a, ke Bondye deklare yon mirak nan lavi w. Kèlkeswa nan moun ki nan gouvènman sa, kèlkeswa moun k ap gouvène peyi sa a, kèlkeswa manm gouvènman ki anpeche peyi sa a viv byen, ki koz pitit peyi a ap imilye nan lòt peyi, ki koz pitit peyi a pa gen valè, ke Bondye opere yon mirak nan lavi ou. Kèlkeswa sivil k ap viv nan peyi sa a, k ap kreye tout ekta, tout estrateji pou pitit peyi a pa ka viv ladan l, li menm pou l fè milyon, ke Bondye opere yon mirak nan lavi l. Kèlkeswa opozisyon politik, kèlkeswa opozisyon politik ki anpeche pitit peyi sa viv, k ap kreye de kawo pou pitit peyi a pa ka viv, pou l fè milyon, ke Bondye opere yon mirak nan lavi w. Kèlkeswa milyonè, mwen pa konnen ki jan de milyonè li ye, ki anpeche pitit peyi a viv, mwen deklare yon operasyon espirityèl nan lavi w. Mwen deklare yon operasyon espirityèl. Mwen deklare yon operasyon espirityèl. Operasyon, operasyon. Operasyon, operasyon. Operasyon nan primati. Operasyon nan palè nasyonal. Operasyon nan baz FADH. Operasyon nan baz lapolis. Operasyon, amèn, nan palè nasyonal. Operasyon anndan kay premye minis. Operasyon lakay chèf deta. Operasyon lakay chèf lame. Operasyon lakay chèf lapolis. Operasyon lakay boujwa. Operasyon lakay opozisyon politik. Operasyon lakay tout moun ki anpeche peyi sa fonksyone. Kanta pou viv byen, lè a rive fòk Ayisyen viv byen. Kanta pou rale souf, lè a rive fòk Ayisyen rale souf. E mwen deklare dan non Jezi, pandan m pral pwofetize, kèlkeswa moun k ap jwenn avèk emisyon sa demen maten, Mwen konseye w pataje emisyon sa pou l rive pi lwen ke l ta dwe rive. Pataje emisyon sa ak tout moun ki nan kontak ou pou l tande emisyon sa li menm pou l pataje l ak yon lòt. Operasyon mirakilez. Operasyon mirakilez. Operasyon mirakilez. Operasyon mirakilez. Operasyon mirakilez nan lavi tout Ayisyen ki anpeche peyi a fonksyone. Kèlkeswa kote w ap viv, nan kèlkeswa andwa ou ye, mwen deklare maten sa a, yon operasyon mirakilez nan lavi w.